Pozisyon pati politik Viv Ansanm sou dosye Kenskòf la. Pòtoprens, 17 fevriye 2025. Pati politik Viv Ansanm konstate ak lapèn ke batay la vin pi rèd ant Primati ak DG PNH la. Sa fè nou tris anpil pou peyi a ak tout sosyete a ki ap soufri e ki mobilize ap plenyen pandan tout wikenn lan kont ensekirite. Sitou Kenskòf. Pati politik Viv Ansanm ki gen moun toupatou te deja depi 8 jou mobilize tout fòs li pou mennen bon jan ankèt sou koze ti bebe yo ta lage nan dife a. Rezilta ankèt nou revele se ekip Primati a ki fè montaj la pou monte lopinyon piblik la kont DG PNH la, Normil Rameau. Men, malerezman, E kòm dabitid, se sou do pati politik Viv Ansanm ak prezidan li, Jimmy Cherizier, laprès ak kèk moun deside lage chaj. Nou konprann sa, paske pati politik ki pi popilè Ayiti jodi a, se pati politik Viv Ansanm. Se sa k fè, nou menm nan pati politik Viv Ansanm, nou p ap pran nan pwovokasyon e nou pa deside chwazi mete nou anfas pwopagann k ap fèt la. N ap jis kite l mache. N ap repete ankò, se Primati ki monte kont DG PNH la dosye ti bebe a pou yo ka jwenn apui opinyon piblik la pou anfen revoke li. Pati politik Viv Ansanm pa t reponn semèn pase a e l ap kontinye pa reponn paske batay kont DG Rameau a se batay pa l tou. Kidonk, li nan menm pozisyon ak moun k ap fè bri kouri sou zafè ti bebe a pou montre DG PNH p ap regle anyen e yo dwe ranplase li. Se sa nou vle tou e se sa n ap tann tou. Alò, se sèl rezon ki fè n ap kontinye kenbe silans nou e kite laprès la ak lari a fè pawòl la mache pou l rive pi lwen posib. Moun ki gen memwa ka sonje se egzakteman estrateji sa ki te itilize an 2003 pou te voye Aristide ale. Yo te kreye dosye sò Ann pile ti bebe nan pilon e lage li sou do Aristide pou sansibilize pèp la ak mobilize tout sektè nan peyi a. Se yon bon estrateji pou jete Rameau, paske pèp ayisyen sansib anpil, anpil, anpil. Pati politik Viv Ansanm ap tou pwofite anonse ak popilasyon an premye gwo desizyon li nan pote kole kont ensekirite a, paske DG PNH la gen gwo pwoblèm ransèyman e popilasyon an pè al dcpj pou pote plent ak bay enfòmasyon paske li pa fè yo konfyans. Pati politik Viv Ansanm deside kreye yon pwogram ki rele Rele Prese Prese pou resevwa dòleyans pèp la, kèlkeswa kote li rete, konsènan tout move zak li ta wè ak zye li k ap fèt, kèlkeswa moun li ta wè k ap fè l. Paske depi premye janvye 2025, pati politik Viv Ansanm pase lòd fòmèl pou sispann tout move zak nan peyi a. Batay jodi a, se yon batay politik li ye. Vòlè, piye, kidnape, friz moun, boule moun, pa ladan l. Si w wè move zak sa yo kontinye ap fèt, rele prese prese nan nimewo sa a, 35 68 77 95. Apèl dirèk, apèl WhatsApp, tèks mesaj. Ou dwe rele pou di tout sa w wè ki pa bon k ap fèt nan zòn ou. Pati politik Viv Ansanm ap travay rapid sou tout enfòmasyon san neglijans e fè swivi sou tout nan enterè peyi a ak popilasyon an. Pati politik Viv Ansanm deside kolabore ak popilasyon an pou konbat ensekirite a paske lapolis ak gouvènman pa kapab. Pa bliye, rele prese prese nan nimewo sa a, 35 68 77 95. Apèl dirèk, apèl WhatsApp, tèks mesaj pou di tout sa w wè ki pa bon k ap fèt nan zòn ou. Pati politik Viv Ansanm la pou ou. Prezidan ak pòtpawòl pati politik Viv Ansanm lan, Jimmy Cherizier, la pou ou.